Mèsi, mèsi Edison Onelien. Ebyen, nou retounen trè rapid aprè poz lan pou nou kapab vini toutswit avèk enfò e dizon avèk ribrik nou pou jodi an ki se yon jwè, yon istwa. Ebyen, jodi an nou pral pale de youn nan lejann Real de Madrid yo. Ebyen, ann gade trè rapid kiyès moun ki te gentan jwenn repons lan. Ann gade. Genyen e Junior ki di nou se Robben. Bon, nou kanmenm, nou pale de Robben deja. Nou pale de Robben, li pa ka Robben. E genyen Welder ki di nou se Raoul. Raoul, kiyès ankò, kiyès ankò? Donateo di nou, Donateo di nou se Cristiano Ronaldo. Bon, ou lwen nèt wi Donateo. Ou lwen nèt. Antouka, e jodi an, nou pral genyen pou nou pale de vrèman Raoul Gonzalez Blanco. Ebyen, e se de towo sa ke vrèman nou pral pale e trè rapid. Ebyen, Edison, E vrèman, nou pral pale de Raoul e Gonzalez e Blanco. Ebyen, trè rapid, e fòk nou di Raoul e Gonzalez e Blanco, mesye an ki li menm e pran nesans li yon 27 jen 1977 nan vil San Cristobal de Los Angeles nan peyi Lespay. Se yon kominote nou kapab di ki twouve l anndan vil e Madrid. Pozisyon mesye an se avan sant. Ebyen, li te kòmanse jwe ak ekip Atlético Madrid lan, men apre akademi sa te fèmen, ebyen, mesye an ki li menm ta pral e vrèman e kòmanse e karyè li dirèkteman avèk ekip Real Madrid lan, men se te apati de 1994. Ebyen, 1994, li te fè premye match li pou ekip senior Real Madrid lan. Lè sa, mesye an te genyen sèlman 17 an, a note ke la nou an 1994. Ebyen, mesye an ta pral rapid vin tounen jwè kle e kapitèn ekip Real Madrid lan apati de 1995. Ebyen, fòk nou di, e kèk rekò avèk estatistik ke mesye an mete avèk ekip Real de Madrid lan. Mesye an fè 323 gòl an total pou Real Madrid an 741 match ke mesye an li menm li ta pral jwe. Donk, n ap di 741 match ofisyèl. Ebyen, e fòk nou di, te gen yon rekò klèb lan jiskaske Iker Casillas avèk Sergio Ramos ta pral depase li nan nonb de match ke li jwe pou ekip Real de Madrid lan ki se 741. Ebyen, mesye an ta pral 6 fwa meyè bitè e vrèman ekip Real Madrid lan nan chanpyona d'Espagne lan sitou e pandan sezon an, 6 fwa meyè bitè. Mesye an ki li menm ta pral jwe tou anndan ekip Palmeiras lan. Ebyen, fòk nou di, se kanmenm, ann di ke palmarès mesye avèk ekip Real Madrid lan, se 6 Liga, 3 Champions League, 98, 2000 et 2002. Mesye an ranpòte 2 koup entènasyonal, li ranpòte 4 Super Coupe d'Espagne e poukwa pa yon UEFA Super Coupe. Ebyen, e se konsa sa li menm li ye. Ann gade trè rapid karyè entènasyonal tou avèk peyi Lespay. Ebyen, mesye an ta pral debite karyè entènasyonal li apati de 1996. Ebyen, fòk nou di, se kanmenm 102 seleksyon pou 44 gòl ke mesye an ta pral make, e vrèman pou seleksyon espanyòl lan. E mesye an, e li menm nan epòk sa, li te vin kòm etan meyè bitè seleksyon espanyòl lan, e vrèman, e pandan plizyè ane, e fòk nou di, mesye an li menm ki deja e detwone, e n kwè demen, n ap vini avèk moun ki te detwone l lan pou ou. Ebyen, e genyen, ebyen, fòk nou di mesye an pa t janm ranpòte okenn gwo twofe avèk seleksyon espanyòl lan, asavwa Koup di Mond e Koup d'Ewop, e alepòk potko gen Lig dè Nasyon, men mesye an pa janm ranpòte ni Koup di Mond ni Koup d'Ewop avèk seleksyon espanyòl e foutbòl lan. Malgre mesye an te jwe Euro 2000, li jwe Euro 2004, li jwe Mondyal 98, 2002 e 2006, men mesye an ki li menm pa t janm rive ranpòte youn nan twofe sa yo. E fòk nou di, aprè ke mesye an ta pral kite ekip Real de Madrid lan, mesye an ta pral jwe anndan ekip Schalke 04 lan nan peyi Lalmany apati de 2010, ebyen, E mesye an ta pral ede Schalke 04 rive nan semifinal Lig dè Chanpyon an 2011. Nou sonje e bèl ekip Schalke 04 sa. Ebyen fòk nou di mesye an te pral ranpòte yon DFB e pokal nan peyi Lalmay e li te ranpòte tou yon Super Coupe d'Allemagne. Ebyen mesye an ki li menm ta pral kite Schalke 04 pou l rann li nan peyi Qatar nan lane 2012, sitou anndan ekip Al Sadd lan. Ebyen, mesye an de 2012 a 2014, mesye an ta pral ranpòte Liga e Qataryan e vrèman nan lane 2012 e li ta pral kite an 2014 peyi Qatar pou l rejwenn e vrèman peyi Lèzetazini Damerik e sitou anndan ekip New York e Cosmos lan. Ebyen, 2014, mesye an rive anndan ekip sila, ebyen, mesye an ta pral fè e vrèman e dènye eksperyans li avan li pran retrèt li nan lane 2015. Ebyen, aprè karyè e foutbòl e tou an, ebyen, Raúl ta pral tounen anndan ekip Real Madrid lan kòm etan antrenè jwè yo. Donk, se mesye an ki t ap antrene Castilla an 2019. Ebyen, mesye an ki li menm te gen pwojè pou l vin yon antrenè e vrèman e pou l vin yon antrenè pwofesyonèl, n ap pale de antrenè ekip e premyè, ebyen, jiska dat sa a ki li menm poko e kapab e mache e pou yon moun e tankou Raúl e González e Blanco. Ebyen, se la n ap mete yon bout avèk ribrik yon jwè, yon istwa pou jodi an. Ebyen, e jwè n t ap prezante w jodi an, se te Raúl González e Blanco. Ou kapab toujou ekri n atravè 35 41 26 15 lan e pou di n vrèman e ki jwè ke w ta renmen n pote pou ou demen nan pwochen ribrik lan. Ebyen, nou pral obsève yon lejè poz, letan pou n kapab e vrèman vini avèk enfòmasyon sou le plan entènasyonal. Edison, n al obsève poz lan.